Bonswa tout moun, mwen menm Glorieuse Stéphanie Nelson, mwen gen anpil plezi pou m rejwenn nou ankò pou yon lòt emisyon sou Ticket Magazine. Nou gen yon lòt envite, yon lòt atis, byen antandi, avèk nou nan kay la. Nou gen avèk nou Louis Pascal Wanito Beaubrun. Se yon non ki long, menm jan avèk non pa m. Donk se pou sa vrèman m te pran le tan pou m byen di non an, pou m pa twonpe. E avèk li, nou pral pale mizik, nou pral pale de retou li, e byen antandi, nou pral pale de absans li pandan yon pakèt tan nan milye an. E Wanito ki te gon albòm ki rele Byografi ki fè yon siksè enòm, epi aprè sa li jis disparèt. Nou pral konn poukisa. Bonswa Wanito epi byenvini nan Ticket Magazine. E bonswa Glorieuse, bonswa tout ekip Ticket Magazine nan. Se yon plezi pou mwen la jodi a. E m ap di Ticket Magazine chapo ba avan m kòmanse pou tout sipò, pou tout fason li ede Wanito nan karyè m jiska jodi a nan retou mwen. So se yon plezi pou mwen la jodi a ansanm avè nou e m kontan e la e m espere nou fè yon bon ti pale. N ap fè yon bon ti pale. Ban m mande w yon bagay avan. Ou genlè timid, Wanito. Oh, timid se rans. M depase timid. M kite timid dèyè. N ap konprann yon atis k ap di l timid. Bagay sa vrèman, m pa janm tande l okenn kote. Non, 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 non. Gen sa ladan, gen sa ladan. Non, men an menm tan, m panse ke atis yo se moun ki vrèman jere sa yo rele strès lan, trak sou sèn pi byen. Paske nou de tout fason genyen pou nou fè le show. Strese, timid ou pa. Non, mwen menm, m kapab di, mwen kapab di m se yon nèg ki timid anpil, men mwen jere tèt mwen yon fason pou mwen kapab jere fanatik mwen yo, paske mizik se yon bagay ke mwen renmen, se sa mwen konn fè, se sa mwen fè pi byen nan lavi m. Aprè mizik, m pa wè kisa m te kapab fè ankò, paske se sa Bondye te voye m pou mwen fè. Mwen fè l, mwen reziye m, mwen fè l, mwen pran kouraj, mwen fè l, e m eseye adapte m avèk sistèm nan. Men m jis konnen Wanito se yon nèg ki timid. Wanito ki kòmanse di nou ke l timid, mesye dam, les fans. Men avan mwen mande Wanito, e vrèman, avan nou pale de absans lan, kijan w ye? Kijan w santi w mentnan avèk retou sa ke w fè sou sèn mizikal la? E mwen kapab di, e mwen vrèman kontan, mwen vrèman kontan aktyèlman la. Si yon moun mande m kijan m ye, mwen pa ka di lòt bagay ke mwen byen. Mwen anfòm, kè mwen kontan. Paske aprè anpil tan mwen te fin fè mwen pa sou sèn mizikal la, aprè anpil tan fanatik yo pa t tande mwen, E jodi a mwen tounen, e pou m wè kijan yo akeyi m, pou m wè kijan yo sipòte m, pou m wè kijan yo kontan wè m, se yon glwa, se yon viktwa li ye pou mwen. Sa fè m santi enpak mwen te fè nan lavi yo, e se pa t pou granmesi pou m wè. Sa fè m santi tout sa mwen te fè dans le passé, jodi a se rezilta a li ye. Ou konprann? Sa fè m santi mwen byen e mwen vrèman kontan. E kijan yo akeyi m, kijan yo sipòte mizik Reaktive a, kijan yo kontan rewè m ankò, e kijan yo prè pou yo sipòte m nan fiti, nan karyè mwen ankò. Avan nou rive sou mizik Reaktive an, videyo an sòti e il y a une semaine, li sou tout platfòm yo. Wanito, poukisa, kisa k te fè ke nou fè yon pakèt tan nou pa wè w sou sèn mizikal la? E gon bagay mwen di nan mizik Reaktive a, E paske mizik Reaktive a se yon mizik ki tou eksplike tèt li. Aprè mizik Reaktive a, m gen enpresyon m pa ta janm sipoze di anyen ankò. Paske m di, si mwen ta pran tan pou m eksplike tout sa m andire yon mizik pa pase. Sou chemen m tout sa mwen rankontre Pwoblèm, difikilte, kalamite Pou kèk rezon mwen pa chwazi pale Sa k rive m yo mwen p ap menm detaye Se vre m atis men tou m gon vi prive Menm jan ak pa w la mwen vle l respekte Pouki w panse m ta gon karyè k ap byen mache Pou m ta deside pati al chita on kote Se de mizik mwen viv se avè l mwen manje Non mwen pa rayi tèt mwen Ann fon ti panse Ou konprann sa m vle di w? Sa vle di gen de bagay mwen pa menm bezwen eksplike, gen de bagay ki te rive m nan lavi pèsonèl mwen ke m pa pral eksplike, ke m pa bezwen eksplike, men gen de bagay ki te rive ki te fè m oblije kanpe, ki te fè m pran ti retrèt pou yon ti tan, men m te toujou konnen m ap retounen pou fanatik mwen yo. M konprann la, la ou sot chante pou tout fanatik yo avèk entènot Ticket Magazine yo, m konprann ke ou pa vle pale lavi prive ou, ou vle li rete prive, jisteman, men ou pa twouve ke fan ou yo, yo kanmenm bezwen yon eksplikasyon, san w pa rantre dan lè detay prive ke byen si w ap kenbe pou ou, yo kanmenm bezwen konnen poukisa atis ke yo renmen an, atis ki te fè yo vibre pandan yon pakèt tan avèk mizik ou yo ki dayè toujou e gen de moun k ap tande yo toutan, kisa ki fè ke gon poz sa a nan karyè w? San w pa rantre dan lè detay, pou m pa rantre nan vi prive w, Men ou menm ou pa estime ke gen kèk detay kanmenm. Men m gen enpresyon kèlkeswa ti detay m pral bay la, se nan vi prive mwen pral antre. Ou konprann? Se sa k fè m oblije eksplike moun yo konsa. E kisa w bay fan ou yo? Kisa w bay fan ou yo yo menm? Kisa w ba yo, kisa w ba yo kenbe? Paske yo akeyi w la avèk bra ouvè nan tounen an. Kisa w ba yo kenbe? Men yo konprann mwen. Sa ki fè m plezi, se lefèt ke yo konprann mwen, lefèt ke m di kèt gon seri de bagay nan vi prive m ke m pa ka rakonte. Paske menm jan m atis, men tou m gon vi prive, menm jan ak pa w la, mwen vle l respekte. Paske ou menm tou la, gen dwa gen de bagay k ap trakase w nan lavi w chak jou, ke lè w rive sou nan emisyon televizyon oubyen radyo, ou pa ka eksprime, ou pa ka eksplike. Pafwa w ap souri nan lari a bay moun, men nan lakay ou, ou gon tristès ki enòm, yon tristès k ap domine w, yon bagay ke w pa ka rakonte. A vle di mwen menm, jis pou m eksplike, nan lavi prive m, gen de bagay k ap sakaje m ke m pa ka eksplike fanatik yo. De menm pou ou menm, de menm pou fanatik yo, de menm pou nèg yo ki dèyè kamera la, gen de bagay k ap trakase yo la. Ou ka wè y ap souri avè m la depi m vini la, yo ban m bèl akèy. Men lè yo rive lakay yo, li diferan. Lè yo antre nan machin yo, li diferan. Ke yo pa ka eksprime, yo pa ka eksplike. So, se menm, se de menm pou mwen menm. Pandan pratikman tout peryòd ou fè ou pa sou sèn mizikal la, èske ou te toujou Ayiti? Bon, ou di ou t al kanpe yon kote, poukisa? M pa konnen, kisa k fè w tounen? E m gen enfòmasyon si. Si. Wi. M konnen ke ou la depi un certain temps. Men ou pa t fòseman parèt tèt ou. Wi, definitivman, e mwen pa t Ayiti. Mwen te kite Ayiti fen 2014, ki te, lè m te pral antre an 2015. M fè 2 zan Etazini sèlman. E epi, m fè 2 zan Etazini, aprè an 2016 mwen rantre Ayiti. Depi 2016 mwen rantre Ayiti, mwen moute desann. Pafwa lè m al Etazini, m fè yon semèn, m fè 2 semèn, m fè yon mwa, m pa janm rete. Men gon bagay fanatik yo pa konnen ke mwen vle ka klarifye avè yo. E gen anpil rimè k ap kouri nan lari a k ap di kèt e Wanito se jis viza li te bezwen e kou l vin jwenn viza epi l boum li pati l al Etazini l al rete. Men ann imajine nou, yon atis tankou m, m pa pral di, m pa pral fè elòj pou tèt mwen, m pa pral vante tèt mwen pou m di sa mwen ye, sa mwen reprezante, kisa mwen te fè nan mizik ayisyèn nan. Men ou panse yon viza ka egare m tankou te ka jis fè Wanito boum li pati epi pa janm retounen Ayiti. M tande sa nan yon mizik, gen yon nèg ki te fè yon mizik ki t ap trip sou tout atis, sou menm prezidan peyi a ki t ap di ok, yo di se pou viza Wanito t ap chante blablabla. Epi otomatikman misye fin di sa, epi pèp la kouri avè l. Epi se sa ki vin slogan an. Men yon bagay yo pa konnen, albòm biyografi mwen an, m te gentan gen viza avan mwen te menm fè albòm, premye albòm mwen an 2011. Kidonk, n ap klè la pou tout moun, ou klè la pou tout moun ke se pa albòm biyografi an, se pa le fè ke ou antame yon karyè dans la chanson ki pèmèt ou gen yon viza pou vwayaje. Se mizik ki ban mwen viza. E m kapab di, men m ap jis klarifye avèk moun yo, menm avan mwen te sòti albòm mwen, premye albòm mwen an, ki te fè gran siksè sa an Ayiti, mwen te gentan gen viza. E albòm sa mwen te sòti ki rele Biyografi mwen an, se Etazini mwen te fè l, mwen rantre Ayiti avèk albòm sa. Avan Banm Parenn te sòti, m te gentan gen viza. Lè sa m fèk sòti Blokis, m te gen yon konpayi m t ap travay ki te rele Pistons, m te patisipe nan yon konkou e mwen ki te chanpyon epi sa yo te vwayaje avè m, aprè sa, menm lè m te Etazini, yo te menm ap pwopoze m, Wanito, èske w vle rete Etazini pou al lekòl? Èske w vle rete Etazini pou al nan lekòl mizik? Nou vle, pou jan nou renmen vwa w, pou jan yo te renmen vwa m, yo te menm pwopoze m èske mwen vle rete Etazini. Anpil moun te pwopoze m sa. E mwen menm mwen pa t prè pou sa. Paske m konnen aprè 12 janvye, sa nou te sibi, kijan pèp la t ap soufri, m panse yo te bezwen mizik Wanito. Yo te bezwen talan mwen pou mwen fè yo souri. E mwen menm, mwen tou, mwen menm tou, mwen te bezwen pwouve pèp ayisyen kisa mwen kapab. Paske depi m tou piti, m ap fè mizik, m panse li te trè enpòtan pou mwen, pou mwen pwouve pèp ayisyen kisa mwen kapab, kisa mwen vo. E sesi sa te rive fèt. Ou konprann? A vle di jis pou m fè moun yo konnen m pa t jis deside kite peyi a pou mwen al trip, pou mwen, paske m gen foli pati, m gen dis, m gen dat. Non, e pa t janm sa l te ye. E pandan 2 zan sa ke ou fè pa la a Wanito, m pa konnen, èske gen de lòt etid ou antame, èske ou travay sou albòm, paske ou te gentan ap prepare retou ou, kisa w fè pandan laps de tan sa a? E mwen menm, gen anpil bagay, o pwendvi mizikal, gen anpil bagay mwen vin konnen, gen anpil bagay mwen vin konprann. M kapab di, mwen gen plis ke 2 albòm ki fèt, ki fini deja, nan tout tan nou pa wè m nan. E m pa vle fanatik yo panse, lefèt ke yo pa t wè m, m te jis chita. m te jis chita, yo pa tande m, yo pa konn sa m ap fè, oubyen m t ap travay, e m t ap travay nan yon restoran, m t ap travay nan lari, m t ap travay nan bis, m t ap travay Etazini. Non, e pa t sa l te ye ditou. M te jis nan estidyo, m ap travay lakay mwen, e m bati estidyo m lakay mwen, m toujou ap konpoze mizik, m ap travay, m ap konpoze mizik ann anglè. M gen prèske yon albòm ann anglè aktyèlman la, ke m potko konnen, ke m potko ka fè lè m te Ayiti. E m panse se yon avantaj, se yon eksplwa ke li ye. E m jis ap di fanatik yo, sa yo panse a pa t janm sa ditou. E avèk sa mwen pral ba yo, pral pwouve kisa mwen t ap fè nan absans mwen. Vwala, mentnan nou deja pale de kisa Wanito fè pandan l pa sou sèn nan. Dans un petit moment nou pral gen pou nou pale de pwojè li, de kisa li pral ba nou, nou menm fanatik, nou menm entènot, ou nou menm tou senpleman kirye ki t ap mande kibò Wanito pase. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Vwala, nou retounen aprè kout poz la. E nou avèk Wanito, nou konn sa deja. Wanito ki ap pale nou de kisa l fè pandan absans li sou sèn mizikal ayisyèn nan. Epi li pral pale nou de pwojè ke li genyen e aktyèlman, de pwojè ki lanse byen antandi avèk yon mizik ki sòti avèk tout videyo l semèn pase ki rele Reyaktive. Men avan nou pase avèk diferan pwojè ke Wanito li menm li genyen pou ou fanatik, pou ou e entènot epi pou tout moun ki renmen tande Wanito, les curieux aussi. E Wanito te di nou talè an ke li fè 2 zan Etazini epi li toujou kontinye ap monte desann. Alòske o debi li te di nou li te deja gen viza. Donk pou ou rete nan yon peyi ki pa lakay ou, gen de pwosesis administratif anfèt epi gen tout yon cheminman pou swiv. La mwen vin rive nan kesyon rezidans lan. Wanito, e kouman afè rezidans ou te regle? M kiryez e m sètèn ke entènot yo, tout moun k ap gade yo, kirye tou. E sèt fwa si piga chante pou mwen, paske talè a m santi ke w te pare pou te chante pou mwen. Wi, wi. Non, pa gen chante la. E m ap jis klarifye sa avèk fanatik yo. E Wanito pa gen rezidans Etazini. Wanito pa marye. E lè m te Etazini tou, mwen pa t ap tann rezidans. E pa gen anyen mwen t ap tann rezidans. E m te jis Etazini paske mwen te santi nan karyè m, nan lavi m, m te bezwen yon poz. Sa pe ta rive m te ka al Jeremi, jis pou m al pran poz sa. Men lefètke Etazini an te ka mye pou mwen, tankou pou sa m t ap fè, travay m te gen pou m fè, de bagay ke m te vle aprann, m te chwazi fè chemen sa. Men, jiskaprezan, m pa gen rezidans, m te jis gon bagay ki rele extension of stay. Ou konprann? Sa vle di, m te jis pwolonje sejou mwen. Men mwen pa gen rezidans, mwen pa marye, mwen poko gen pitit, tout sa, m te jis pwolonje sejou mwen. Se jis des rumeurs k ap kouri. Wanito ki pase a pye jwen la. Nou wè sa a pye jwen pou l tou rive nan kesyon maryaj lan. E efektivman gen yon pakèt rimè, m ka di l konsa. Antouka, gen pawòl ki fè konprann, ki te fè konprann ke w ta marye, eksetera, eksetera. Men ou pa gen moun nan lavi w, Wanito? Paske gen yon non ki site anpil sèjousi, e m sètèn ou konn de kiyès m ap pale. De kiyès? M pa konnen. W ap di l pou entènot yo, Wanito? M pa konnen. Ou k ap di m. Paske ou konnen, gen rimè ki ka kouri k ap di mwen avèk moun sa a, m pa avèk moun sa a. Sa vle di m pa vle fè fanatik yo santi yo desi de sa yo te panse a. Men ou menm, ou kapab di m. Si m di bèl fanm. Bèl fanm. Bèl fanm. Lè w pale de bèl fanm, de ki bèl fanm? Anfèt, se yon chantez tou. Se yon chantez ki gen yon mizik ki rele Bèl fanm. W ap pale de Michaelle. Paske m konnen Michaelle. Non, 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 Michaelle sòti yon mizik ki rele. Donk li tou vini avèk non an pou mwen. Non, non, non. Michaelle sòti yon mizik ki rele Bèl fanm. E se rezon sa ki fè m di, ok, se kapab Michaelle ke li ye, paske Michaelle se yon moun ki trè pwòch mwen. Se yon zanmi, konprann? E nou travay ansanm, e li sipòte m anpil, mwen sipòte l anpil tou. E m kapab di, m konn tande yo toujou ap kouri bri ke mwen avèk Michaelle, nou ansanm, tou sa. Men mwen menm pèsonèlman, m pa konn sa. E si gon moun ki ta renmen koze a Michaelle pou mwen, ki ta vle fè m renmen avè l, e nou kapab travay pou mwen, men jiskaprezan la m konnen se zanmi nou ye. Ok. Ou konprann? Ok. E kiyès ki nan vi w, ak kiyès w ap pataje, m pa konnen, lavi w, ou pa marye, ok, ou pa gen konjwen, etsetera. Jiskaprezan nou selibatè. Ok. Wi. Ou gen zanmi? E bon, si pou zanmi nou, nou gen plis ke 10 milyon zanmi. Ou gen zanmi plis afinite. Se atis nou ye, Zanmi plis afinite. Ou se zanmi m, People se zanmi m, Guerdy se zanmi m. Ou tande sa m di an? Zanmi plis afinite. Mezanmi, m pa konn sa non, m pa konn sa non, paske la, m pa ka kouri antre nan sa. Vwala, Wanito, mesye dam, ki vle fè nou kwè son sen l ye la. Pandan n ap pale de menaj lan jisteman, Wanito, avan nou rantre sou Reaktive an, ou te gen yon mizik ki rele, bon, m pa sonje tit mizik la, men mizik lan di mwen bezwen yon menaj ki pa gen menaj. Jiskaprezan m ap chache l. Atan, atan. Poukisa w te fè mizik sa? Èske se paske ou te tèlman sòti avèk mennaj moun? Oubyen yo te tèlman sòti avèk mennaj ou? Poukisa mizik sa? E sa m ap di de mizik sa, petèt sa poko rive w. Petèt sa poko rive Guerdy, sa poko rive Paolo oubyen kèlkeswa moun k ap gade la. Men ou konnen gen sa nan sosyete a. Menm si se pa mwen menm li rive pèsonèlman, gen yon vwazen. Menm nan yon movie ou kapab wè l, kote yon nèg ki nan mennaj yon moun, oubyen nan madanm yon moun, epi li twouve l nan yon difikilte kote nèg la ap antre lakay li, epi li menm pandan se tan se li menm ki nan kay la. E li gen pou l eseye kache nan anba kabann oubyen vole nan yon fenèt. Tou sa, se de bagay ki rive nan sosyete a, mwen eseye mete nan an mizik. E li pa fòseman se mwen menm sa rive. E petèt sa ka rive m tou. E petèt se pa konsa sa rive m. Ou konprann? Petèt li pa rive m jan m eksplike m ap vole nan fenèt kache anba kabann nan. Petèt sa ka rive m, m pa ka di s on sen m ye, ke m pa janm tankou gon fi, e m pa janm gon fi ki gen mennaj. Bon, m kapab di sa. Men definitivman se pa mwen menm pèsonèlman sa rive. Se de bagay ki rive nan sosyete a, ki rive tout moun e m mete l an mizik e pou tradui reyalite a. Vwala. Donk se reyalite an ki ensite w ekri mizik sa. Definitivman. Mentnan, an nou pale de retou ou an 2016, ou tounen an 2016 paske ou fè 2 zan deyò, ou te pwolonje sejou ou. E poukisa depi 2016, m ka di w on ti jan kache? Ou la, zanmi w konnen w la, men piblik lan, gran piblik lan pa konnen w te la. Poukisa chwa sa a? Paske m te santi moralman, m te santi moralman m poko prè. M te santi moralman m poko ka parèt. Paske mwen menm, pou koneksyon m avèk piblik la, pou koneksyon m avèk pèp ayisyen an, m te santi vrèman fòk mwen te kapab bay mwen menm a 100 pou 100. Paske m raple m ki enpak mwen fè nan lavi yo atravè mizik mwen, kijan m mete jwa nan kè yo aprè anpil tan e pèp la t ap soufri aprè 12 janvye tou sa. E m kapab, m pa pral di mizik mwen chanje lavi yo, men mizik mwen te kontribiye nan kontantman pèp la, te chanje kè yo, paske m p ap ba w manti, e m raple m anpil kote mwen ale, e m raple m yon fwa m te prale e Pòdepè, epi machin nou te pran pann nan yon zòn, nan yon mòn, kote ki pa gen kay ditou, epi te gen 2 machann k ap pase avèk e bagay sou tèt yo pral vann, m pa konnen nan ki vil, nan kèlkeswa mache yo te prale a. Epi yo t ap chante, M al kay matant Lousita, li abite Dèlma 33. Lè mwen di sa, moun yo ap chante pandan ke nou menm machin nou an pann bò lari a, yo pa menm konnen kiyès ki Wanito. Sa vle di m te santi mizik la p ede yo moute mòn nan, mizik la p ede yo fè chemen an. Ou konprann, sa te tèlman touche m. E gen anpil paran tou, anpil moun, pitit yo fenk fèt, pitit yo gen 1 an, 2 zan, epi y ap di m konsa, pitit yo aprann pale nan mizik mwen. Sa se te yon gwo bagay li ye pou mwen. Mwen menm sa, m pa ka di kisa li te ye ankò. Se tankou Bondye te voye m pou m vin pase yon mesaj, pou m vin pote yon bagay ki pou fè kè moun yo kontan. E nan sans sa a, m te di tèt mwen, kèt, e fòk mwen retounen, fòk mwen te vini pou m vin bay moun yo, pou m kontinye travay la. Paske nou kapab wè jenès la ap deprave, tankou e moun yo ap dewoute. Aktyèlman la nou rive nan yon pwen kote se negativite a ki plis prime, se de bagay, de vye pwopo k ap lanse nan mizik yo. E m raple m, tout lè mwen te la a, m pa di sa pa t janm fèt non, sa te konn fèt, men moun yo te plis pozitif. Se youn nan rezon ki fè tankou mwen, mwen retounen pou mwen kapab oryante jenès la, pou mwen kapab mete yo sou dwa chemen an. Donk Wanito ki twouve ke mentnan e pa gen gen anpil, anpil, anpil pawòl kri ki di nan on seri de mizik. E Wanito, an palan de timing, jisteman, ou la depi 2016, ou moralman ou pa t pare, kidonk kounye a ou pare moralman, poukisa timing sa? Poukisa ou chwazi jisteman ke w ap tounen an 2018 lan la, nan mitan vakans? Paske m santi moralman mwen prè. Inikman sa? Wi, m santi moralman mwen prè, m santi mwen prè pou mwen bay fanatik yo sa mwen sipoze ba yo a, paske gen youn nan bagay ke mwen di nan mizik lan, nan lavi sa fò w pa tann bon moman, se pran tout vye moman yo fè yo bon, konvenk tèt ou, menm si ou ta nan touman, se ou k bòs lespri w, se ou ki patwon. Sa vle di, nan istwa lavi m, sa se leson mwen tire. Tan p ap tann ou, menm si lavi mete w kanpe. Pandan m ap chante la, se tan ki ap pase. Don Bondye ban mwen an, mwen p ap kite l gaspiye. So, m vin just fè panse sa nan tèt mwen, m di kèt, sa se moman pou mwen sòti. Kèlkeswa jan sa ye, m ap sòti. Kit byen, kit mal, kit moman yo pwopis ou pa, Wanito ap sòti. E Wanito, ou repete a plizyè repriz la, moral mwen pa t fò, moral mwen pa t wo, moralman m pa t pare. Kisa ki te obstak ki te fè ke ou pa t pare pou te relanse w? E m kapab di. Ou pral ban m egzanp prive ankò, lavi prive? Egzakteman. M ap retounen avèk sa. M ap oblije retounen paske m pa ka. Men m santi ke w pa anvi bay fan ou yo enfòmasyon sou ou ditou. M pa ka avwe. Gen de bagay ke m pa ka avwe. M pa ka avwe vre. Gen de bagay ke m pa ka avwe. E m pa ka avwe de bagay pèsonèl ki rive nan lavi m. Paske gen tèlman bagay ki rive m, men m jis pran konsyans de sa. E mwen kounya la, aktyèlman la, mwen oryante tèt mwen. Mwen di tèt mwen, ok, Wanito, ou vin yon moun nouvo, ou aprann anpil bagay, ou fè dè eksperyans e ki te touche w, ki te blese w. Men kounya la, se moman pou pran tèt, e m kapab di, se tankou w fin, e tankou yon match foutbòl. Premye mitan, ou pran gòl. Oubyen premye mitan, ou bay gòl tou. Epi, dezyèm mitan, ou pèdi, whatever. Men nou rive nan tan pwolongasyon an la, e se tan pou mwen menm pou m kontwole match la, pou m wè kote m te fè gòl, kote m te pèdi, kote m t ap pran trib, kote m te rate gòl, kounye a la mwen menm pou m di ok, sa se tan pa m nan, li lè pou mwen bat match la. Men globalman, Wanito bay anpil gòl oubyen Wanito pran anpil gòl? E m kapab di m bay plis gòl ke m pran, e men m pran tou. Ou konprann? An nou pale de Reaktive mentnan. E kisa pwojè an ye? Mizik lan sòti semèn dènyè avèk videyo an. E tou lè de ansanm, mwen kwè? Non? Wi, tou lè de ansanm. Mizik lan avèk tout videyo. An nou pale de mizik lan dabò, epi kisa ki dèyè mizik lan. Reaktive. E, bon. Mizik lan pale pou tèt li? Men m pap kite w chante la ankò. Non, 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 m pap chante non. Men m ap di yon bagay ki di nan mizik lan. E gen fanatik ki fache paske m te gentan fin gate yo. Jodi a menm nan je mezanmi mwen pa ka gade yo. Sa k t ap di ke se chak ane ke Wanito lage yon videyo, kounye a se tankou lapli m pral fè efò pou mwen vide yo. Sa vle di, mwen pral fè efò tankou pou m toujou pote de bagay pou fanatik yo. M p ap pran tout tan sa ankò. E si mwen di mwen reaktive, mwen aktive pou de bon. Si mwen di mwen reaktive, mwen aktive pou mwen retounen sou sèn mizikal la, pou mwen repran plas mwen. Sa vle di mwen te sòti ak chèz mwen, mwen retounen avèk chèz mwen, mwen plase l, mwen vin chita nan plas mwen. Sa vle di, mwen la, mwen retounen pou fanatik yo, m pa di yo ke m gon albòm ki pral sòti la, tèl dat, tèl dat, tèl dat, men mwen jis konnen gen anpil mizik ki gen pou sòti. Men an menm tan tou, depi w parèt avèk Reaktive an, anpil moun gentan ap tann albòm nan. Wi, definitivman y ap tann albòm nan, men m pa ka di, aprè Reaktive a, m p ap di yo se albòm nan ki pral sòti. Gen mizik k ap sòti avan sa. Ki lè, ki lè, ki lè? E m pa ka di ki lè non, paske m renmen sipriz la. Paske m te fè yon eksperyans lè mwen te fèk ap kòmanse. Mwen te di mwen gen yon albòm ki pa lwen soti. Paske pa bliye nan mizik Blokis la m te di konsa, m al sou radyo, m di albòm mwen pa lwen soti, m gon videyo, m ale k pral fè tout moun krezi, jou ap pase, mwen prèske pa ka pran lari, fanatik ap di Wanito bay twòp manti, se jis pou m fè w santi blokis la tout kote. Sa vle di, m pa pral kouri bay fanatik yo manti la. Ou pa vle pran nan blokis ankò. M pa vle pran nan blokis ankò pou yo di, oh, Wanito te di ok nan yon mwa, nan 2 semèn, nan 3 semèn, albòm li pral sòti, men pou kote albòm nan Wanito, m pa vle sa rive. Se youn nan rezon ki fè tankou lè m santi mwen pare, lè m santi ok albòm nan prè, m prè pou mwen lage l boum, epi m ap di ok, albòm Wanito a sou wout. A ki frekans piblik lan pral jwenn mizik yo k pral sòti yo? E, pa egzanp? M pa konnen, ou lage Reaktive a yn semèn, èske nan yon mwa nou ka espere ke w ap lage yon lòt mizik, nan 2 mwa, oubyen nan 3 mwa, oubyen l ap fèt de fason aleyatwa? Li kapab nan mwens ke yon mwa, oubyen li plis ke yon mwa. M jis pa vle, m jis pa vle kouri di ki lè. Li kapab nan 2 jou tou, li kapab nan yon semèn. Ou dakò avèk sa m di a? Men m pa vle tankou al di ok, ok, nan yon semèn nou gen yon mizik ki gen pou sòti. Men jis sèlman sa m konnen, Wanito reaktive e m gen mizik ki prè la deja. M gen videyo ki prè la tou. Ok, ann fè yon egzèsis ki senp. Nou an out, pa vre? Yeah, egzakteman. W ap pyeje m wi. Pa ditou. W ap pyeje m. Pa ditou. M pa la pou sa. W ap fè m pale pawòl la. Non, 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 non. Nou an out. Donk, uityèm mwa e ret 4 mwa pou ane an fini. Avan ane an fini, konbyen videyo moun yo ap jwenn? Konbyen konbyen tit y ap jwenn? E pou videyo. Konbyen mizik? Avan ane a fini? E ou kwè yo pa ka jwenn yon 3 videyo avan ane a fini ou 4? Vwala. Vwala. Men m poko konfime non dò. M poko konfime, m poko konfime. Men se sa mwen ta espere. Vwala. Ou konprann? Men ou jwenn repons ou t ap chèche a wi. Bon, antouka, m te absoliman vle mete yon chif sou pwodui ke Wanito pral ba nou avan ane an fini. Li ta espere li gentan ba nou 3. Donk, nou ka toujou espere e Wanito pa pran nan blokis ankò. Mentnan, Wanito, e talè ou t ap pale du fait que gen anpil pawòl kri ki pa gen ankenn pwezi, ki sòti nan yon seri de mizik kounye a, e gen de tèks ki pa ditou pozitif, e ou pale du fait que ou menm ou vle reprann yon plas ke ou te genyen, e pa rapò a jan mizik la ap evolye an Ayiti, tout tandans, ki vizyon ou menm, anfen, ki vizyon ou gen de tou sa, de tèks k ap sòti yo, de rit k ap mennen yo, de kijan moun sòti al danse, ki obsèvasyon, ki vizyon de tou sa? E avan mwen antre nan sa, e m kapab di, m raple m lè m te sòti. M pa yon moun ki renmen fè elòj pou tèt mwen non, men apati de sa mwen obsève, apati de sa mwen wè, mwen raple m, aprè mwen fin sòti, te gen anpil jèn ki kòmanse ap jwe gita, ki kòmanse ap chante de bagay pozitif, k ap chante nan stil mwen. E sa te fè m plezi, sa te fè mwen wè e gon enfliyans. Ou konprann? Yo te enfliyanse pa sa mwen pote nan mizik ayisyèn nan. E sa te fè m plezi anpil. Men, aprè mwen fin ale, epi mwen wè kijan bagay yo dewoute, kijan bagay yo chanje, e yo plis, m kapab di yo plis negatif. Gen anpil atis k ap fè bagay pozitif. M pa pral di tankou kou Wanito ale, pa gen bagay pozitif ki fèt. Gen anpil atis, gen anpil gwo atis k ap fè de bagay pozitif, k ap chante bay mesaj pozitif, men m kapab di sèlman, e negativite a, se prèske li menm ki prime nan sosyete a la kounye a. Mwen menm, sa mwen genyen kòm objektif, se retounen chante sa ki pozitif, avèk de bèl melodi, de bèl tèks, de bagay ki eksplisit, de bagay ki gen edikasyon ladan yo, ki kapab oryante jenès la nan yon bon chemen. Se sa ki objektif mwen, se sa mwen vin fè. E m espere l ap mache tou paske se sa mwen te fè deja. Paske nou pa oblije chante ap di de sotiz nan mizik pou moun tande l. Nou pa oblije tankou ap di de vye bagay nan mizik pou moun tande l. Paske li ka pozitif epi moun still renmen l. E nan tout peyi di mond, sa fèt. Nou pa oblije se sotiz n ap di nan mizik nou yo pou moun apresye l. So, m ap kontinye sou menm lanse a, sou menm chemen an, fè sa m te abitye fè a, fè sa mwen konn fè a, epi fanatik yo ap mache dèyè m, mwen deja jwenn sipò yo, epi n ap fè sa nou gen pou n fè. Mentnan, Wanito, de 2014 a aujourd'hui, gen yon pakèt jèn atis ki emèje. Kiyès nan yo k rive sou ou? E gen anpil ki rive sou mwen. Tankou? E gen, m kapab di, w ap pale de rapè. Rapè, tout jèn atis, an fèt. E de 2014 a jodi a, e gen Toby. Misye, m renmen misye anpil. M tande mizik misye anpil. E misye se youn nan jèn ki rive sou mwen anpil. E gen Steve J. Bryant, Sniper, ansyen Sniper. Ansyen Sniper. Yo, m kapab di mwen menm, se youn nan nèg ki fè trap nan peyi a, mwen apresye anpil. Mwen renmen tande misye anpil. A vle di, pou mwen, yo, misye, thumbs up. Sa w panse de Polky? E Polky, m kapab di, anpil moun ap jije Polky, e anpil moun renmen li. Mwen, m renmen tande Polky anpil. Paske m renmen tande Polky lè l ap pale, lè l ap bay blag, tou sa. E nan sa li ap di yo. E Polky se yon moun, m kapab di, èske Polky se yon komedyen? M kapab di wi, Polky se yon komedyen. Ou konprann? Paske li fè moun ri avèk sa l ap di yo. Bon, m kapab di, yeah. Polky nice. Donk, gon fameux débat la, kote de moun ap eseye klase Polky, oubyen l atis oubyen l pa atis, ki bò w ye ou menm? Li atis ou l pa atis? E èske, depandaman de sa Polky santi li ye. M pa pral jije pou m di, ok, Polky pa yon atis, Polky se yon atis. Si Polky santi li se yon atis, li se yon atis. Si Polky santi li se yon komedyen, li se yon komedyen. Depandaman de jan Polky wè tèt li, mwen menm se sa m ap di. M pa pral kouri al di men sa li ye mwen menm. Paske m pa la pou m jije, paske m pa konnen ki jan li wè tèt li. M pa konnen ki jan fanatik li yo, moun ki ap gade l yo wè li. Mwen menm m pa pral nan ang sa. E si m konprann byen. Men sèlman sa m konnen, li fè m ri. Lè mwen gade li ap di je t'aime, whatever sa li ap di, ou konprann, li fè m ri. Mwen menm sèlman konnen Polky fè m ri anpil. Kidonk, si m konprann byen, pou on atis, se ou menm ki pou deside l, se jan w santi w, si w santi w atis, ou atis, si w pa santi w atis, ou pa atis? Men sa e opinyon pa m, depandaman de jan l wè tèt li, paske Polky gen dwa vekse lefèt ke m santi, lefèt ke li tande mwen di, oh, Wanito di m pa atis, Wanito di se on komedyen m ye, ok, oubyen moun ki renmen l yo di, oh, apa Wanito di Polky pa atis, Polky se on komedyen. Paske n ap viv nan on moman la kote piblik la trè sansib, depandaman de jan yo konprann sa yon moun ye. M gen dwa di nenpòt bagay la, yon bagay trè senp, epi moun di, oh, sa Wanito panse li ye, apa Wanito ap di Polky pa atis, oh, apa Wanito ap di Polky pa komedyen, men kijan moun yo k ap gade Polky, ki renmen Polky yo wè Polky? Se sa ki enpòtan. Si yo santi Polky se on komedyen, Polky fè yo ri, poukisa yo pa ka di Polky se on komedyen? Ok, si yo santi Polky se on atis paske y ap tande mizik Polky kounya, Polky nan studio, Polky ap fè mizik avèk Manno Beats, avèk Atis Punch. Ok, kounya yo santi Polky se on atis. Epi ok, m di, oh, Polky pa atis. Kounya tout moun pral debake dèyè m ap di, oh, Wanito di Polky pa atis wi. Oh. W ap pwoteje tèt ou, Wanito? M ap pwoteje tèt mwen, m ap pwoteje Polky tou, m ap pwoteje fanatik Polky yo, paske si m blese fanatik Polky yo, se Polky m blese. Si m blese Polky, se fanatik l yo m blese tou. Ok, mentnan, gon afè de push up challenge. E sa w panse de bagay sa? E, bon. Se yon push up challenge contre l'addiction à la drogue. M kwè yon bagay konsa. E m panse se yon bèl inisyativ, men m espere ke moun k ap fè push up challenge yo, e yo sispann avèk dwòg la tou yo menm. Sa vle di anpil nan moun k ap fè push up challenge yo, yo nan bagay la tou? Bon, sa peut arriver. Paske, sa peut arriver paske mwen menm m p ap bay manti, mwen bwè. Mwen menm se yon nèg ki renmen bwè, tankou m bwè alkòl. Men ok. M pral fè push up la la kounye la, aprè m fin fè push up la la, sa peut arriver si yo ofri m yon vè, m ap pran l. Se contre la drogue, pa kont lalkòl. Addiction à la drogue. Men yo di, m tande yo di alkòl tou? Wi, m panse sa. Yo pa di alkòl tou? Yo pa di alkòl tou? M pa sonje m tande alkòl. Ah, ok, ok, ok. Si, si, si. Donk ou p ap fè push up la? Bon, si, bon, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ak sa. M panse se yon bagay ki trè pozitif. Paske, menm yo di yon bagay, si mwen fè yon mizik, mwen chanje yon grenn moun, mwen chanje kè yon grenn moun, mantalite yon grenn moun, mizik lan, e, li fè siksè pou mwen, pèsonèlman. Sa vle di, kèlkeswa, e, challenge sa, sa yo sot fè a la, menm si li chanje mantalite yon grenn moun, li fè yon grenn moun sispann pran dwòg, li gon efè pozitif kanmenm. Li gon efè pozitif kanmenm. Konprann? Avan dènye kesyon m nan, m ap tounen au départ, au début de entrevue an, kote ou t ap pale de diferan pawòl ki t ap sòti sou ou, moun ki fè mizik sou ou, pou di ou t al nan rezidans, etsetera, etsetera. Sa te fè w mal, pa vre? E definitivman, m kapab di wi, sa te fè m mal. Ou konn poukisa sa te fè m mal? Paske li pa t verite. Paske mwen menm, mwen konn reyalite m, paske m di tèt mwen, kèt. Imajine, m konn tèt mwen, mwen konn sa m santi, mwen konn sa m ap viv, epi pou y ap di de bagay ki pa reyèl, ki pa verite de mwen, e ou menm mete w nan plas mwen. E m deja ap soufri. Moun yo ap rele m chak jou regilyèman. Sou Facebook, m pa ka al sou Facebook tèlman inbox mwen plen. Moun ap ekri m san rete. Depi m poste yon foto, tout moun nan comment yo ap di, Yo, Wanito kote w ye? E viza w te bezwen? E this ou that. Ou vin jwenn viza w lage nou, ou lage pèp ayisyen, ou lage. Yo, sa fè m mal. Pandan ke yo pa konnen sa m ap sibi. E petèt nan moman an tou, mwen pa t santi mwen an mezi pou mwen eksprime mwen. E m jis rete, m jis fè silans. Men m konprann pafwa lè moun, lè w fè silans, moun nan pa konn reyalite w, li pa konn verite w. Li di de bagay, li di nenpòt sa l panse. Konprann? Mentnan Wanito, e ou evolye, se pa menm pèsonaj ki te kite peyi an 2014 an ki la, e ki 3 trè de karaktè aktyèlman la on moun sipoze konnen de nouvo Wanito a? Wanito ki evolye a, anfèt. Wanito sa ki la, se yon Wanito ki reyaktive, e se yon Wanito ki gen matirite, se yon Wanito ki konprann lavi plis, se yon Wanito k ap konprann moun plis, se yon Wanito k ap aprann fè ekonomi, se yon Wanito k ap pran karyè l oserye, se yon Wanito k ap trè veyatif, se yon Wanito ki te trè sansib pou moun, men k ap pi sansib toujou. Se yon Wanito ki p ap chanje pou sa ki rive l. E m pa pral kite tankou de eksperyans ki te fè mwen mal, de bagay ki te fè mwen mal nan lavi m, vin chanje lavi m. Ou konprann? E yo di w, lè yon moun ba w. Vin chanje lavi w an negatif. An negatif, egzakteman. M p ap janm konsa ditou. E mwen se yon pi bon Wanito, m kapab di. M se yon pi bon Wanito. E atravè mizik mwen, atravè sa mwen pral fè nan sosyete a, atravè jan mwen pral konpòte m, e nou pral wè sa. Vwala, e mèsi anpil Wanito. Yon dènye mo pou entènot yo, pou fanatik ou yo, tout moun ki kontan tande ke w reyaktive, ki kontan tande mizik la e ki kontan wè w nan Tikè Magazine? E m ap di tout fanatik mwen yo ki te rete trè pasyan, ki t ap sipòte m yo, m ap di nou mèsi. E gen anpil bagay nou pa t konprann. Gen anpil nan nou ki goumen pou mwen. Gen anpil nan nou ki defann mwen. Pafwa lè nou tande y ap pale de Wanito. E m ap di nou mèsi pou sa, mèsi paske nou te pasyante. E jodi a mwen retounen, m espere mwen fè kè nou kontan. E m ap di nou mèsi pou jan nou resevwa m, mèsi paske jodi a mwen reyaktive. E nou sipòte mizik la, nou sipòte retou mwen, nou pran m a de bra tankou yon pitit ki pa t la epi ki retounen lakay li. Mèsi, chapo ba pou nou pèp ayisyen. E jodi a m pwomèt nou, m ap fè tout sa mwen kapab, tout sa mwen konnen pou mwen toujou la avèk nou, pou mwen kontinye travay, pou mwen kontinye pouse m, pou mwen kontinye pouse do m, ou konprann, e ede m tou, ede m tou, e Wanito p ap janm dezaktive ankò, jiskaske karyè mwen fini. Mwen renmen nou anpil, mèsi bokou. Vwala, mèsi anpil tout entènot, tout super branche de Ticket Magazine. Mèsi paske nou t ap swiv emisyon sa avèk Wanito ki reyaktive. Mentnan nou konnen poukisa Wanito pa t la, poukisa l reyaktive kounya. Donk nou vrèman konn tout detay sou nouvo Wanito an mentnan. Mèsi anpil paske nou toujou rete fidèl a Ticket Magazine. Pa bliye w ap kapab gade emisyon sa sou paj Facebook Ticket Magazine nan. W ap kapab gade l tou sou chanèl YouTube nou an, al swiv nou sou Instagram, Twitter, Facebook, YouTube. Mèsi anpil. Non pa m Glorieuse Stéphanie Nelson. N ap gen chans kwaze yon lòt fwa pou yon lòt emisyon. Mèsi anpil.